Hey, what's up guys, nou wè kiyès se deja, se patnè nou Big Josh, pou sila yo ki pa konnen, e jodi a mwen pote youn nan show mwen konnen nou renmen anpil, ki pa lòt ke Dyalòg. Donk rale ti chèz nou, pran popcorn nou, si nou bwè tou men rale boutèy nou paske nou pral pase yon bon ti tan ansanm. W ap gad videyo m yo chak jou, ou renmen yo men w poko janm abòne, tou pwofite ankouraje w men pou al fè sa kounye a sou YouTube, e Chema ka sipliye fè li menm jan tou sou rezo sosyal yo ki se Instagram, Facebook, Twitter ansanm ak TikTok. A Joshua mon chéri. Koze pral pale man. Men tousuit aprè intro sa. Halo. Ou menm ki tonbe sou show sa pou la premyè fwa, m ap raple w li se yon show kote ke nou pale de tout bagay HMI related. So, depi l gen pou wè avèk HMI lan, n ap pale de li. Men si se yon bagay ki pa twò enteresan, m garanti w, ou p ap jwenn Big Josh vin pèdi tan pale de bagay konsa. Avan tou man, m ap felisite Baky. N ap rantre straight, jan m te di an man, straight fire man. M ap felisite Baky pou pa sèlman yon bèl albòm, men m ap gade modèl travay. Nèg yo gon staff ki engage dèyè pwodui sa ki sòti an, ki bay rezilta sa. Nou wè, m panse gen anpil gwoup konpa yo sitou ki ta dwe swiv Baky avèk gwoup li a, paske anpil nan djaz yo men kòman yo fè, yo sòti yon albòm, se vre, souvan albòm nan konn bèl, men yo jis chita epi y ap gade efè albòm nan. Yo santi enèji nèg yo depanse pou yo te fè pwodui sa. Si yo te mete menm 30 pousan ladan l nan pwomosyon, anpil ladan yo t ap fè anpil siksè. Non sèlman Baky met yon bèl pwodui deyò. By the way, menm si w poko gen albòm sa, men li deyò, rap ap rete rap, chante ap ret chante. So, se vrèman, vrèman yon bèl albòm. E nèg yo pa t kontante yo avèk di, bon, you know what, men nou mete yon bèl albòm deyò, e nou pral chita gade sa l ap bay. Kiyès ki nan team Baky? Men se vrèman yon pakèt moun k ap panse, paske nou konnen Wendyy òdinèman lè l met yon pwodui deyò, kisa l fè? E Baky avèk staff li a te chita, aprè yo te konnen ke Wendyy ap sòti EP pa l la 3 jen, si m pa twonpe m. Alò, se gen nan nou la ki sonje nan ki dat albòm Wendyy slash Baky a te sòti, lage l anba nan comment section nan, piske nou konnen mwen menm, lè m ap fè show, m pa janm rate okazyon envite nou pou nou patisipe ansanm avèk mwen. Dayè, se pou nou mwen kanpe la a, m ap fè sa. Ebyen, nèg yo te chwazi sòti pwodui pa yo a menm lè. M pa pral di se li ki bay rezilta sa, men m panse kèlke pa li te vin kreye yon ti kiryozite, paske gen moun ki pral di, ok, ban m wè sa l pral bay, paske nou konn chinwa yo, yo pa nan jwèt when it comes to Wendyy, y ap sipòte misye nan tout sans. M gen lenpresyon Wendyy te mèt fè yon albòm foto. Moun pa bezwen fè gwo kè, chinwa yo ap gentan pataje l e y ap bay sipò yo. Se yon fan base man, m pa ka konprann. Pil konsè fèt, tout bay rezilta e tou resaman, Baky al jwe nan vil natif natal li ki se Okay, lapli ap tonbe, mwen m sezi konsa, moun yo rete la an plas. Sèl Baky k ap rete. Anyway, nou tout konnen se chinwa m ye, men hey, I can't hate on that man, bruh. Props, bravo pou Baky man, ki vrèman ap moutre anpil nèg nan milye sa k ap fonksyone pandan lontan, kòman moun jere biznis. Next! Abuja the Godman, one of the best MC jodi a nan HMI lan. Men m garanti nou anpil moun pa konnen kiyès ki Abuja. Bon, nou konnen kòman n fonksyone nan milye sa men, jan pawòl la di a men, souvan barik vid fè plis bri. Souvan sa k ap mennen yo, sa k pi popilè yo, se de bagay ki pa gen anyen pou gade ni pou tande. Ebyen, Abuja ki gen dènye albòm li a ki sòti, ki se A nan mitan rap la, se vrèman yon bèl pwojè. Si w se yon tizè rap, menm jan avè m, ou yon tizè rap kreyòl, ou renmen sa ki bon, mwen pwomèt ou, w ap jwenn bagay ki bon pou zòrèy ou. Si w poko download li, si w poko achte l, ou ka al fè sa, li available nan tout streaming platform yo. And there's a lot of good track. And I say, go check it out right now. Next! Bon, m ap evite fè videyo sa long. Men gen yon pwen m pa t ap ka fini videyo sa pou mwen pa ta touche l. Gen yon chanjman nan HMI la, e m kwè gen anpil nan nou, sitou nèg ki a mikwo, swa nan radyo oubyen a la tele, m panse anpil nan nou fè menm remak ansanm avèk mwen. Jodi a nou vin wè li pi fasil pou yon atis ki pa gen gwoup make it. Paske jodi a gen yon fòmil ki ap mache. Malgre m wè chanjman sa l bay rezilta pou anpil yon atis k ap emèje, bravo, paske bagay sa m ap plenyen pou li lontan. Men kisa k eksplike jodi a Klass ak Nu Look toujou rete on top? Ou santi kòmsi fanatik yo kòmsi toujou engage nan tout sa k ap fèt sou tout rezo sosyal, sòlda ap goumen, sòlda ap fè pale anpil, e lè djaz yo ap jwe, ou santi kòmsi moun yo ale al sipòte djaz sa yo anpil. San bliye ke nou gen yon djaz tankou Disip ki vrèman fè anpil anpil pwogrè. Gen anpil bagay mwen pèsonèlman m te konn ap repwoche Gazzman avèk tout Disip. Ebyen jodi a m pa ka kontinye repwoche l pou jan de bagay sa yo paske li tande e li pote chanjman. Disip se youn nan djaz k ap jwe vrèman vrèman byen. Gen anpil moun ki rete kwè ke si n ap pale de konpa dirèk, Disip se djaz k ap jwe pi byen. Men kisa ki eksplike djaz la pa ka fè moun isit Ozetazini? Albòm djaz la bon, anpil ti jèn nan djaz la. Gazzman pratikman lage djaz la bay ti jèn yo, and yet, nan bal yo ou santi moun yo manke vin bay Gazzman sipò. Kisa l ye? Lage ba nan comment section nan, selon nou menm kisa ki anpeche jodi a Disip nan top 3 bin nan HMI lan? Gon lòt pwen mwen pa t ka pa soulinye, se T-Vice. T-Vice ki fè yon travay ekstraòdinè. Lè albòm sa te fèk sòti, gen anpil moun ki te trè asid. Mwen, m te estime l ale twò lwen, twòp gwo pawòl t ap pale. Ebyen, aprè albòm nan, nèg T-Vice yo overcome tout kritik yo t ap jwenn. E jodi a, men lè T-Vice ap jwe, ou santi se menm T-Vice nan ane 90 yo, nan kòmansman ane 2000 yo. Moun yo reaktive moun yo. Yo! Bravo, bravo, ti mesye T-Vice avèk tout rès ekip management lan. Mwen menm mwen estime ki bay yon repons avèk kritik yo. Bon, pa gen pwoblèm, paske mwen menm pafwa, mwen fè kèk ti kritik tou, men se konsa yon moun ou reponn. E m swete Roberto pran sa kòm yon motivasyon. Tan w ap okipe de nèg nan medya k ap voye pwen sou ou, k ap di de bagay mwen m santi ki out of place, sometimes se byen, ret travay, ret fokis, kwè nan pwomosyon w menn, ou konprann, fè repetisyon epi jwe, fè tout moun fèmen bouch yo. Mwen vrèman, vrèman kontan avèk kote m santi T-Vice ye la. Jodi a nèg yo ki gen yon jèn batè menn ki, nèg yo plen mizisyen k ap jwe nan top nivo, men batè sa m panse ki gen yon spotlight sou li, misye vrèman ap jwe byen, misye kreye atraksyon. E m garanti nou jodi a, gen anpil ti medam ki deplase pou al nan T-Vice. Se pa pou Roberto, se pa pou Reynaldo, se pou al gade towo sa k ap mete bagèt, men tou ki kanpe an flannè k ap mete plezi dèyè batri an. Jan m te di an menn, anpil topik nou p ap gentan touche paske m ap evite fè videyo sa twò long. Nou konn non m deja, li se Big Josh. Si w pa t konn ou fèk konn sa, ou poko abòne a chanèl la, al fè l kounye a sou YouTube. HMI Magazine li fè li menm jan tou sou rezo sosyal yo ki se Instagram, Facebook, Twitter ansanm ak TikTok a Joshua Mon Chéri. Yon lòt ribrik konsa, soon. See you guys in the next one.